Bonjou, bonsoir, kèlkeswa kote w ye. 1, abòne. 2, pataje. 3, rete anba live la pou w kapab swiv enfòmasyon ke nou pral ba ou a. Ebyen, medam, mesye, jan n t ap espere l la, kòmanse gen anpil devlopman k ap fèt dirèkteman nan Extranjeria a pou ke yo wè èske yo kapab ede imigran yo. Sonje m te di nou ke ti bonòm sa a ki ap direktè Extranjeria a, se yon nèg ke nou ka fè konfyans, se yon nèg ki respekte lè mo, se yon nèg ki respekte sa dwa de lòm di. Chans ankò pou li, li jwenn yon, li nan yon bon gouvèneman, kote ke gouvèneman an, y ap fè kon mèt Janjak, medam, mesye, pou yo kapab mete bagay yo à la portée de nou menm. Donk, gen anpil, anpil, anpil espwa dè ke ka gon bon e yon meyè migrasyon anndan peyi Chili pandan 4 ane sa a, en, ou ankò toujou, paske li ale an sa ki gen pou wè avèk lwa de migrasyon an. Ok. Natirèlman, medam, mesye, nou vin dekouvri sou paj Extranjeria a, sou paj Twitter a, yon bagay nou di ban n pote l pou ou. Ou toujou ap di, si moun nan vini kòm touris anndan peyi Chili, èske l ap ka rete? Èske l ap ka chanje estati? Èske l ka fè yon seri lòt bagay? Te toujou gen anpil dout, medam, mesye, pou n konnen vreman èske moun nan ap ka rete, èske l ap fè sesi, ap fè sela. Men jounen jodi a, hey! Gen yon bagay ke m pral montre w la, pral fè w wè ansanm avèk mwen ke wi genyen espwa si moun nan vin kòm touris ke l ka fè yon pakèt chanjman anndan peyi Chili, jisteman pou ke l kapab kontinye lavi li nan Chili, si m te kapab di l, ou ankò lòt bagay. Ann swiv ansanm avèk mwen, se sou paj Twitter a nou pral monte la pou ke nou kapab wè ansanm. Pataje, abòne, se konsa w ka ede paj Voz Migrante a avanse plis. N ap avanse ansanm avèk ou avèk sit sa a ke anpil nan nou konnen, medam, mesye, anpil nan nou konnen, kote ke w ap kapab wè ansanm avèk mwen. Kisa yo di? Yo di ke revize diferan tramite ke yon moun kapab reyalize avèk pèmanans tranzitwa w la. Le mo pèmanans tranzitwa, gouvènman an, ou ankò nan lwa aktyèl, lwa migrasyon an, yo itilize mo pèmanans tranzitwa la pou ke yo ka pale de viza yo rele viza touris la. Pou moun ki konnen, lè w ap fè demann viza touris kounye a, ou pa gen, ou p ap wè l make touris, men w wè ke l ap make pèmanans tranzitwa. Donk, lè ke w ap fè sa yo rele pèmanans tranzitwa la, medam, mesye, ebyen, li genyen de bagay ke w dwe konnen ke moun nan ka rantre Chili, li ka rete. Epi yo ba w men ki kondisyon yo. Nou pral nan premye a. N ap ouvè l ansanm avè w, epi w ap wè. Nan premye a, kisa yo di? Yo di sa, gen sa yo rele prórroga por permanencia transitoria a. Permanencia transitoria se sa ke nou konn di ki rele viza touris la. Sonje ke w te rantre anndan peyi Chili, ou di ke w ap fè 22 jou, ou ankò w ap fè 90 jou, ou gen dwa jiska 90 jou, sa depan de kantite tan yo met sou viza a ba ou. Epi yo di w ke aprè 90 jou a, si w ta bezwen fè yon pwolongasyon, w ap sèlman peye 100 dola nan monè lokal, monè Chili, w ap ka fè yon pwolongasyon. Sa vle di aprè 90 jou a, ou ka pwolonje l prèske menm jan l te ye lè madam Bachelet te la a. Nou konprann? Sof ke fò w vin a viza a depi ann Ayiti kòm touris. Ann avanse, medam, mesye, pou w kapab wè dezyèm pati a. Dezyèm nan. Nan dezyèm pati a, kisa yo di ke? Ebyen, yo di viza sa a, li otorize w kapab fè yon demann pou w travay. Sa, ou ka pa t konnen l oubyen ou pa t pote l atansyon. Ebyen, selon lwa sa a, medam, mesye, si moun nan te, se paran w, ou vin avèk li kòm touris aprè 90 jou a, depi l vini, li ka fè yon demach pou travay, men ak kondisyon ke travay sa a, y ap fè otorizasyon sa a, konn rele pèmi de travay la isit la, ebyen, lè l fè demach pou travay la, yo kapab bay yon kontra selon nasyonalite li, epi yo di ke valè, sètadi kòb ke l ap peye a, li sipoze se yon frè ki 150 pousan de frè viza nòmal de yon sujeta contrato. Nou poko bezwen rive la, men sa k pi enpòtan pou nou la nan, medam, mesye, se ke viza sa a, li pèmèt ke moun nan ka travay. Èske w wè bagay? Viza touris la, se li menm yo rele permanencia transitoria kounye a. Ann avanse, medam, mesye, pou n kapab wè. Gen plis nouvèl toujou. Gen plis nouvèl toujou, men pou le moman, se la n ap ba ou. N ap avanse ansanm avèk ou pou w kapab wè ankò. Yo di ke menm viza sa a, gen yon viza yo rele pou tripulante. Ok, nou konnen tripulante, depi w wè sa, ou wè moun ki kondwi avyon, se lòt moun ki ap, ki jisteman pou yon misyon kèlkonk, li kapab yon chofè, li kapab yon avyatè, li kapab lòt moun tou ki antre, ap fè rantre sòti rapid, yo bay viza sa pou moun sa tou, ki la pou 90 jou, si l ap fè pwolongasyon an, l ap kapab peye 100 dola US ki se frè pwolongasyon an. Donk, kisa k te pi enpòtan pou nou? Se pou nou te fè w wè ke viza sa a, Medam, mesye, apra de viza tripulante a, lòt viza n sot montre w yo, se son de viza ki pèmèt ke ou kapab travay anndan peyi Chili. Donk, m te fè w wè l, m ap refè w wè l avan ankò. Yo di w pou w kapab fè prorroga permanencia transitoria, se non ke yo vin bay konnya a viza ke yo rele viza touris lan. Yo pa rele viza touris ankò, yo rele permanence transitoire. Moun nan kapab mande yon lòt 90 jou ankò. Sa vle di 90 plis 90, nou wè sa fè konbyen? Ok, sa vle di pral fè 6 mwa. Anplis, si n avanse pi devan, medam, mesye, yo di ke moun nan gen otorizasyon pou ke l ka travay avèk menm permanencia definitiva. E si w ap poze Daly kesyon, ou di ki kote l jwenn enfòmasyon sa? Ebyen, nou pwize enfòmasyon sa dirèkteman nan paj kote ki make Migraciones Chile a, sa vle di ke paj nou konnen ki rele paj Extranjeria sou Twitter. Paske nou toujou ba ou l konsa, de fason aske lè ke ou menm w ap tcheke yon enfòmasyon, ankò nou tande gon enstitisyon oubyen gon moun ki ban nou enfòmasyon, ebyen, depi se pa Voz Migrante ki te ba w enfòmasyon an, ebyen, Moun ki ba ou la di ba ou sous enfòmasyon sa paske se avèk sous yo nou sèvi. Gon lòt enfòmasyon ankò ki sipè enpòtan sou menm paj sa wi, men n ap pote l pou ou ankò pita paske m konnen ke w ap gen bezwen l. Se sa k fè ke li enpòtan lè w abòne paj sa, li enpòtan ou konn sa k ap pase pou anndan Chili, ou konn sa k ap pase nan migrasyon tou pou moun ki ta renmen antre ankò antre vini sa yo rele anndan peyi Chili. Donk, ou menm ki te gen difikilte ki di, ah, èske si moun nan vini isit Chili, èske l ap ka travay, èske l ap ka fon seri lòt bagay, èske l ap ka chanje estati l? Ebyen, nou te panse ke se ta pa twò difisil. Wi, li pa osi fasil, men selon sa ki di la, E li pa osi fasil, men depi l jwenn viza a, selon sa ki di, genyen pwobabilite e menm moun sa kapab rive travay anndan peyi Chili avèk viza ke yo va ba li a. Donk sa son kè kontan ke nou kapab di ke nou sipoze tolere paske, onore padon, paske nou te bezwen sa. Ok, m toujou pale nou de SIAC. SIAC nou wè la, se yonn nan enstitisyon, e se yonn nan paj, pou m pa di yon enstitisyon, ki gen pou wè, ki relye tout enstitisyon ki sou titèl, ki relye tout enstitisyon sa yo ki sou titèl, e, natirèlman, titèl nou kapab di, E ministè relasyon enteryè peyi Chili. Ministè relasyon enteryè. Donk, lè w pale de SIAC, ou wè tout sa gen pou wè avèk ministè relasyon enteryè. Ebyen, yo menm tou, gras a nouvèl administrasyon sa, y ap modènize. Gen anpil moun ki konn gen difikilte pou yo kapab fè SIAC la. Bon, premyè difikilte ki konn genyen, se ke difikilte a, se ke jan paj la konn parèt la, li konn pa fasil pou yon moun ki pa konnen anyen nan enfòmatik oubyen pa konnen anyen ditou kapab itilize l. Men kounye a la, yo modènize paj la, medam, mesye, jan ke n ap swiv la, yo modènize paj la e konsa ke w ap kapab antre. Depi w fin antre sou SIAC, yo di w rantre yon nouvo solisitid, w annik ale ou klike la, ou ankò yo di w konsa revize eta solisitid ou a. Sa vle di ke si w te fè yon demand, ou ka antre l pou w wè kòman demand la ap mache. Nan ka kontrè ke demand la ap mache kòrèk, ou kapab revize l pou w konnen kòman sa ye, medam, mesye. Donk SIAC la, li modènize. Pandan m ap pale avèk nou sou sa, nan moman sa yo a, gen ti pwoblèm tou nan SIAC la, paske nou konnen y ap modènize, pandan ke y ap modènize, bagay yo pa vin totalman jan ke yo ta dwe rive anfas ou a. Donk se sa k fè ke nou t ap eseye rantre sou SIAC la dirèkteman sou paj, depi sou paj nou la a, men malerezman nou pa ka rantre pou nou ka montre w, men nou pote imaj sa pou ou toujou sou SIAC la. Donk paj lan kòmanse chanje. Plizyè viza ki an vigè yo, gen anpil ou ka mande anndan peyi Chili, gen anpil tou ka mande deyò peyi Chili. Pami sa w ka mande anndan peyi Chili yo, gen nan yo, si yon fi ansent, li ka mande. M gen yon moun, yon dam ke m rekonèt ki toujou ap mande m, ki di m konsa ke, èske se vre, men sa m wè, èske se vre yon moun ka mande viza nòmalman si l ansent pou ke l kapab rantre anndan peyi Chili? Ebyen wi, selon viza ke nou wè ke yo voye yo, wi si moun nan ansent, m gade si m wè nòt la pou m ta ba nou, paske m renmen ba nou la avèk foto, imaj, e lè sa m santi m pi alèz, e si yon moun ap demanti m, l ap demanti sa ke yo te dirèkteman pataje. Nòmalman, m te gen la, èske la nan recién, 11, non, li pa la. Bon, trè malerezman, imaj la ap fè m defo pou m ta eksplike nou, medam, mesye. Men ke m pa gen imaj la la, m genyen l sou telefòn n ap pale a. Nòmalman, Ok, nòmalman m gen mesaj la ke m pral fè n wè ansanm avèk mwen medam mesye kòman sa ye natirèlman pou moun ki konnen de tip de viza ke ou kapab mande online depi Chili e sa ou ka mande depi an Ayiti, si w anndan peyi Chili kiyès ou ka mande deja e si w deyò peyi Chili kiyès ou ka mande jisteman pou kapab aranje w anndan e jan n ap swiv bagay la. Se, ya, ya, ok. Entonces, ann avanse, ann avanse, medam, mesye, ann avanse avèk pati sa ki trè enpòtan, nou pa pran twòp tan nan tan. Ah, ok. Men sa k pase. Premye viza a, m genyen l ki sou telefòn nan, m pa t gentan voye l la pou nou. N ap pran premye pati an. Premye pati an, yo di nou ke sou kategori viza tanporè yo, selon lwa, dekrè ki an vigè la, ki se dekrè nimewo 177 ki te sòti 14 me dènye la a, li di konsa ke men ki tip de tramite ou ka fè de forma digital. An palan de sa, avan m al la, ou pa bezwen fè tramite kounye a la pou al nan voye papye nan Correos de Chile. Nouvo gouvèneman sa a ki vini la a, avèk nouvèl administrasyon sa ki nan tèt ekstranjeri a, yo kanpe bagay sa, ou pa bezwen, sof si yo ta mande w pou fè l de fason nòmal, de fason ke se yo menm ki mande l, donk tramite yo ap fèt tout dijital. Ok. Ann ale, Correo Chile pa ladan l. 2 a, kisa l di nou? Li di konsa ke, sa se viza ke ou kapab mande anndan peyi Chili yo. Li t ap pi bon, ban m wè si m ka fè yon jan pou m fè w jwenn li. Li di sa se viza ke w kapab mande dirèkteman anndan peyi Chili yo. Epi yo pral ba nou sa nou pral montre w la. Donk, viza ke w ka mande anndan peyi Chili yo, kiyès yo ye? Selon nòt ki sòti sou paj Extranjeria a, yo di ke men plizyè viza ke w kapab mande pandan w tou anndan peyi Chili. Pandan ke ou tou anndan peyi Chili, yo di w men ke kèk tip de viza ke ou kapab mande. M pral fè w wè l. Nòmalman, ki tip de viza li ye? Ki tip de viza yo di? Avan menm, yo genyen la ki se viza reunification familiar. Ou ka mande l etan menm ke w anndan peyi Chili pou yon fanmi w ki pa anndan peyi Chili. Pèmi pou etranje ki ap fè yon aktivite lisit reminere. Donk, yon pèmi, yon viza, pou yon etranje ki bezwen reyalize yon aktivite k ap fè pou fè lajan, yo kapab mande l tou anndan peyi Chili. Pèmi pou etranje ki vle etabli l nan peyi Chili, swa pou l etidye nan yon edikasyon, nan yon inivèsite pa egzanp, oubyen yon etablisman ki rekonèt anndan peyi Chili, li menm tou li nòmal li ladan l. Pèmi pou moun ki vle travay nan temporal. Sa yo rele temporal la, sa vle di ke nou konn tande y ap pale nou de tempo, de temporario. Temporario yo se moun nou konnen ki al travay dirèkteman nan fwi yo. Yo konn ba l yon ti non temporario. Donk sa k fè yo ba l non sa a, se paske yo konnen ke moun sa a li la pou yon ti tan, li pa la totalman pou anpil tan. Donk yo ba l ti sinon sa a, yo rele yo temporario. Donk, gon pèmi espesifikman pou moun sa yo a medam mesye ki ap travay kòm temporario. Donk, nou ap avanse avèk rès pèmi yo selon sa ki monte la. Donk, lòt tip de viza ou ankò lòt tip de pèmi yo, nou ka wè yo, kiyès yo ye. Ebyen, nou wè pèmi pou opòtinite travay, sa moun yo konn rele oportunidad laboral la, genyen pèmi sa tou pou moun ki vle vin travay anndan peyi Chili. M ta renmen ajiste l pou ke l pa koupe aryen. Pou nou ka wè tout enfòmasyon yo, li poko vle byen ajiste. M pa vle pou nou pèdi anyen. Ok, m ap wè si m avèk ajiste l la pou nou. Ok, donk sa se mòd de pèmi, jan m ap di w lan, ki genyen yo. Epi pèmi pou yon etranje ki, m te eksplike l deja fwa dènye, ke yo kenbe dirèkteman nan sa yo rele jandamri. Si n ap gade ke yo mete sa yo di w se viza ke w ka mande dirèkteman anndan peyi Chili. Men tou, genyen de viza tou ke w ka mande deyò peyi Chili ke tou nou pral montre w tip de viza sa yo a tou ke yo mete sou sit la ke w ka montre ou ka mande deyò peyi Chili. Pou le moman se sa yo. Gade yo byen pou w ka konnen. M kite l sou ekran an jisteman pou nou ka gade paske m konnen deja kominote a kòman nou ye. Donk byen gade paske nou aprè sa nou pral touye m ak kesyon sou WhatsApp mwen epi di ah misye pa reponn ou konprann men nou reponn lè yo twòp nou pa ka reponn tout. Donk gade byen sou pèmi sa pandan ke nou pral voye pou ou lòt tip de pèmi tou. Ki genyen medam mesye jisteman pou yon moun kapab fè lè w anndan peyi chili nou montre w youn lè w anndan peyi chili nou pral voye youn pou ou ki di lè ou deyò peyi chili ki jan de dokiman ou ankò ki jan de pèmi ou ankò viza ke ou menm ou kapab mande pandan ke ou deyò peyi chili pataje abòne se sa Voz Migrante pataje abòne. Gon twazyèm enfòmasyon aprè sa ke nou pral bay ke ant PDI avèk avèk extranjeria. Ann al rapid vit paske nou pap rete, n ap pran 20 minit nan tan w jodi an sèlman pou ke nou kapab ba ou ti enfòmasyon sa yo a paske nou konnen li gen anpil enpòtans pou nou e konsa tou li gen anpil enpòtans pou ou, ou menm ankò ki anndan peyi Chili. Kontinye pataje, kontinye abòne, se konsa ke ou a va rive fè sa yo rele ede Voz Migrante nan travay ke lap fè a. Si son travay ki merite onore, ebyen se konsa wap kòmanse pa onore nou medam mesye pa rapò avèk oh gad jan bagay pa vle ale mesye. E nap chèche lòt la, dentro to se dentro nou bezwen sa ki fuera nou bezwen, nou pa bezwen dentro a. Nou pran dentro yo deja, se lè wap mande yon viza ki fuera de Chile, de, ki deyò peyi a. Ok? Donk viza nou bezwen mande a se viza ki deyò. Ok, donk se viza ki deyò, nou pako bezwen sa ki anndan an, paske nou gentan pale sou sa ki anndan an. Ti aparèy la banm pwoblèm la wi, ti aparèy dentro, tout sa k vini dentro yo ye, kote sa ki te fuera de Chile yo? Ok, n ap chèche l pou ou, se pou dentro de Chile. E dentro de Chile, m ap chèche sa ki fuera de Chile, fuera de Chile, fuera de Chile. Ok. M resi jwenn viza ke w kapab mande fuera de Chile yo. E nou wè nan viza ke w ka mande dentro de Chile yo tou, gen yon viza ki pou embarazada. Sa vle di pou yon moun ki ansent, e li kapab mande viza e pou ke l kapab fè kontwòl e si l ansent tou, ke yo pèmèt ke moun nan kapab mande viza si tout fwa ke li ansent, donk yo rele viza sa, viza pou embarazada, pou moun ki ta poze kesyon an, ebyen nan ti mesye m konnen ki madanm yo sòti Brezil yo, ki vin Chili, nou konn bagay la deja, k ap chèche bagay yo epi moun nan ansent, gen yon viza ke yo mete, menm ke m kwè ke li merite yon ti pase men, ou konprann, li merite yon ti pase men, men nòmalman yo mete l pou moun nan ki jisteman ta embarazada pou ke l kapab arive mande viza sa n ap pale de li la a, ok. Donk se sa, m gen tout kounye a la, m gen fuera de Chile, m gen dezyèm pati a kote ke yo pale de moun ki embarazada, sonje m te di m ap pran 20 minit. On dirait ke m pral pran plis, ban m pran dènye sa ki pale de Embarazada. Ok. Sa se lòt la. Sa se lòt tip de viza a nou t ap pale w la ki pale de persona embarazada. Wi, nou ka gade, yo di ke moun sa a, sa se yon dezyèm kote yo di, men pou lòt tip de viza yo, yo ka mande, men nou ka fokis, sa k plis enterese nou an, se kote nou di y ap pale w de yon moun ki ansent nan pati sa a, nou ka gade l ansanm avèk mwen, kote ke yo di ke viza sa a, li kapab itil tou pou yon moun ki ansent, medam, mesye. Donk, se sa k fè ke nou vin eksplike w de li, paske nou konnen ke konpatriyòt yo bezwen mwayen pou yo aranje yo anndan peyi bourik la. Donk, yonn nan mwayen yo pral ka aranje yo anndan peyi bourik la, sa depan de tip de viza ke y ap ofri yo a. Donk, y ap konnen kisa y ap kapab fè dirèkteman. Ok. Sa se tout sa ki gen pou wè a anndan peyi Chili. Dènye a gen yon moun ki di m li pa wè l. Nou pral fè w wè l la, nan dènye a. Sa ke nou di ki la pou embarazada a, gen yon moun ki di l pa wè l byen. Ebyen, n ap remete l sou ekran ankò pou wè l. Nan lòt bò a, n ap wè aprè pèmi espesyal pou mujeres extranjeras en situación de embarazo. Donk, sa vle di ke sa se konsa ke yo prezante, depi nan ministè relasyon eksteryè ou ankò ekstranjeri a, tip de viza ke moun pral gen pou kapab mande, ou ka mande l pandan ou ni anndan peyi Chili. Ok, dènye sa n a pral di ankò, avan dènye pou ke nou kapab fèmen, paske nou pa vle al twò lwen, se viza ke ou ka mande kounye a la, lè ou fuera de Chile. Lè w deyò Chili, men ki tip de viza yo di ke ou ka mande. Ann ale pou w ka wè l ansanm avèk nou. Men viza a. Lè w deyò Chili, men tip de viza yo di ou ka mande pandan ou deyò peyi Chili. Yo di ou kapab mande yon viza pou akeyi ki nan akò entènasyonal yo. Ou kapab mande yon viza relijye pou moun ki pral, ki pastè, pè, ki bezwen vin fè yon kilt isit Chili. Ou ka mande ek pèmi pou yon etranje ki ap fè yon trètman medikal. Ou ka mande viza, lè yo di pèmi se viza pou yon etranje ki jibile, ki an pansyon ankò ki an retrèt pa egzanp, si m te kapab di sa. E ou kapab tou mande pou yon moun ki te gen rezidans definitif, ou ka mande pou yon moun ki bezwen vin fè biznis anndan peyi Chili, ou ka mande tou pou moun ki bezwen rantre fè biznis, k ap fè antre sòti, e ou ka mande pou refijye ou ankò moun ki se egzile ou azile politik yo. Pou fin, se sa ki gen anndan tip de viza sa yo a. Yo rerann yo an vigè ankò, nou redi w yo ankò, dès aujourd'hui ou ka toujou mande yo, paske viza sa yo a, yo disponib ni pou mande de Ayiti pou Chili, ni pou si w anndan Chili pou w mande. Dènye bagay ke nou te vle di w la, se ke Ekstranje li a anonse nou ke ou pa bezwen kounye a la, si w ap fè, nou konnen se enpòtan nan peyi Chili, lè yon etranje t ap viv nan Chili, nòmalman, epi l ap viv nan Chili, epi etranje sa a, li vin genyen chanje adrès, s on delito selon lalwa migrasyon peyi Chili, s on deli sa ye, lè w chanje adrès, ou pa di Leta, kòm imigran. Ok? Sa te nan lwa 1975 lan, on dirè ke yo kenbe l nan lwa sa ankò, paske sou paj ekstranje li a, yo mande ke yon etranje, medam, mesye, ki anndan peyi Chili, e ki te konn fè sa yo rele chanjman dirèkteman de kote l ap viv anndan peyi Chili. Donk kounye a la, li sipoze fè chanjman an, e li te konn fè l nan PDI, padon, li sipoze fè chanjman an dirèkteman nan paj Extranjeria a. Donk se sa ke yo di m di w la. Donk se sou paj Extranjeria a, w ap fè l avèk Clave Única. Nou konnen ke gon kote ki make ou kapab aktyalize done pèsonèl ou yo. Ebyen, kòm etranje, lè w ap chanje kay, w ap chanje kote w rete, w ap chanje done w yo, se sou paj Extranjeria a pou w fè l, e se sa k fè ke yo mete l, yo mande l, yo mete l ni pou moun ki refijye, ni pou moun ki ap viv anndan peyi Chili. Donk, pou w kapab fè chanjman adrès ou, paske mwen di nou sa se yon delito li ye, w ap monte sou paj Extranjeria a, ou prale kote ou wè nou ye la a, avèk Clave Única, medam, mesye, w ap kapab reyalize tramite sa a san pwoblèm e w ap aktyalize dat done de kontak ou. Yo te konn fè l nan PDI, yo di non, se la ke y ap fè l. Se sa k fè ke nou menm nou vin montre w li la. Annik monte sou paj Extranjeria epi klike. Li pou tout etranje, depi w poko gen nasyonalite a l pou ou tou. Kit ou gen definitif, kit ou pa gen definitif. Kit ou genyen nasyonalite, ou kapab fè l. Ou just antre, ou klike la, bim! Epi l pral ouvè dirèkteman, epi Clave Única, epi wout ou, baton, w ap kapab rive chanje natirèlman sa nou rele. chanje natirèlman sa yo rele direksyon kote w ap viv. Epi, kote nòt sa sòti? Nòt sa sòti dirèkteman ankò sou menm paj nou t ap pale talè a, kote ke yo avize ke yon etranje ki ap viv anndan peyi Chili, ou pa bezwen fè sa ankò sou paj PDI a, men ou kapab fè l dirèkteman sou paj Extranjeria a pou ke ou kapab chanje adrès ou konnya. Paske nòmalman, jan n ap di w la medam mesye, ou pa, jan de tramite sa yo a, yo p ap fè yo ankò nan Extranjeria, nan PDI, men yo fè yo dirèkteman, jan n te kapab di, nan paj Extranjeria, yo p ap fè l PDI ankò. Epi, men enfòmasyon an. Men enfòmasyon an, nou konnen bagay yo deja, men enfòmasyon an, se li menm ki la, yo di tramite pou chanje direksyon w oubyen aktivite ke w ap regle anndan peyi Chili, selon nouvo lwa a, ou pa bezwen fè l nan PDI ankò, w ap fè l dirèkteman sou paj Migraciones Chile a ou ankò paj nòmal la. Epi yo di w enfòmasyon enpòtan. Se te nou menm, Voz Migrante, ki te pote ti enfòmasyon sa yo pou ou. Nou konnen ke w ap bezwen yo. Donk, nou pa ka kite w san enfòmasyon. E sa k fè ke nou fè w on jan ou on lòt, jan nou toujou di l, pou ke nou pote enfòmasyon an pou ou depi dirèkteman nan ti kadran ou. Ebyen, yon sèl bagay nou souvan mande w, ankouraje travay nou an, abòne, toujou abòne pou ke nòmalman, ou ka toujou jwenn sa n ap genyen pou n di yo. Gen plis lòt bagay, donk, si w wè m ap fè ti live sa a, e nan ti tan m gen anndan pou ke m nan travay mwen, nan poz mwen, m ba ou l. Pou ke m pote yon ti mesaj pou ou. Tchaw tchaw, pòte nou byen, n ap tann nou yon lòt okazyon.